Bonjou, bonswa, sa va depann de lè w ap gade videyo sa. Jodi a nan videyo sa nou pote pou ou seri Squid Game. Nou pral pale w tout sekrè ki genyen nan seri sa. Ou se yon fanatik seri a, ou te gade seri sa, èske w pran san w ou byen sezi tout sa k pase nan seri a? E mwen sur gon pil sekrè ki nan seri a ke ou menm ou pa menm gen tan pou te gade yo e m pral revele w yo jodi a. Anvan menm nou revele w sekrè ki gen nan seri a, kèk bagay kache ke ou menm ou pap menm wè, n ap envite w al abòne avèk chanèl nou ki se Sekrè Mond lan, epi kite yon like nan videyo a, paske se fason sa w ap fè nou plezi pou nou ka pote pi bèl videyo pou ou chak jou. Ebyen, san m pa fè w rete tann twòp, vini m pale w de yon seri de sekrè ki gen nan seri sa ke Netflix pote pou nou. Men jis avan nou kòmanse, yonn nan bagay ki pi enpòtan pou w konnen, si w pa gade seri a, ou gen dwa pa konprann de sa nou pral di w yo. Anvan w gade videyo sa, nou envite w al gade seri a nèt, epi apre pou w vin gade videyo sa pou nou ka ba w tout sekrè ki genyen nan seri sa. Premye endis kache ke nou pral devwale pou ou jodi a, nan epizòd 5 lan, lè polisye a antre nan sal la pou l ap gade tout achiv yo, w ap wè achiv yo kòmanse sou achiv 2, sa vle di jwè nimewo 2, sa vle di jwè nimewo 1 an achiv li pa nan game nan. Ebyen se la tou pou nou kòmanse fè tèt nou mache. Si jwè yo te nimewote de 1 a 456. Kote achiv nimewo 1 an? Sa se yonn nan endis ki pwouve w nimewo 1 an se te deja mèt jwèt la. Sa vle di depi nan epizòd 5 lan, yo te gentan ap avize nou ke yo te gentan ap avize nou ke nimewo 1 an li gen yon wòl enpòtan l ap jwe nan seri a. Yo te gentan avize nou sa. Paske lè polisye a al chèche tout achiv moun ki nan jwèt la, lè l gade, bow, yo kòmanse nan nimewo 2. Sa vle di nimewo 1 an pa nan achiv yo. Sa vle di nimewo 1 an, yo pa t janm chache l, se nimewo 1 an ki se mèt jwèt la. Se li menm ki kreye jwèt la. Èske nou konprann timoun? Bon, ban m ba nou sekrè toujou. Lòt teyori ankò ke nou kapab di, yon lòt bagay moun yo panse se te yon sekrè li te ye nan jwèt la. Èske nou sonje nan premye jwèt la ki te fèt la? Jwèt ki se 1, 2, 3 solèy la. M panse nou tout la ki gade seri a nou wè de ki jwèt m ap pale. Ebyen nou pa wè èske lè yo wè poupe a vire tèt li? Èske w te wè poupe a ka skane ti granmoun nan? Sa a s on kesyon m ap tann nou pou nou reponn li nan kòmantè yo. Lòt pi gwo endis ki gen ankò ki di nou kiyès k ap genyen gran jwèt sa a, ki se Squid Game nan. N ap sonje nan kòmansman seri a, premye epizòd la, aktè prensipal la, li t ale nan yon kote yo kote l te parye sou cheval 6 la. E nou te wè se cheval 6 la ki te genyen vrèman vre. Dèyè cheval 6 la, se cheval 8 la. Sa vle di, se li menm ki ta pral genyen konpetisyon. E w ap wè, nimewo aktè prensipal la ki se 456, li tèmine pa 6. E nimewo moun ki tèmine an dezyèm nan seri a, nimewo l tèmine pa 8, ki se 218. Sa se yon dezyèm endis. Bon, m kapab di sa se yon twazyèm endis ki fè nou konprann ke Squid Game nan depi nan kòmansman an, li te gentan eksplike tèt li jan l ta pral fini. Yonn nan endis ankò ke reyalizatè a voye pou nou nan seri sa a, èske nou sonje nan nwit kote tout moun t ap batay, yonn t ap batay kontre lòt, kote yonn bezwen tchwe lòt? Èske nou pa t wè ti granmoun nan t al chita anlè kote l t ap kriye pou yo kanpe game nan? E se lè sa a, lè ti granmoun nan kriye pou yo kanpe game nan, moun ki responsab game nan, li tande, li kanpe game nan. Sa vle di, se ti granmoun nan ki voye yon mesaj pou yo kanpe game nan ki fè game nan kanpe. Sinon, yo pa t ap janm kanpe game nan. Epi ki sans sa t ap genyen tou? E VIP yo? Si yonn tchwe lòt, jwèt la pa t ap gen sans tou. Epi yonn nan bagay pou nou remake nan seri sa a, èske nou sonje nan game nan, gen yon règleman ki di, depi majorite a vle, yo ka kanpe game nan nan menm moman an? Enben se pou menm rezon sa a wi, ti granmoun nan ki se mèt jwèt la, li te chwazi nimewo 1, kote kòmanse avèk nimewo ki te pi wo a ki se 456. Nan yon sans, pou si yo rive nan egalite, se li menm k ap deside si jwèt la ap kanpe ou pa. Enben nan tèt pa w, w ap di lè yo rive nan moman pou yo te kanpe jwèt la, poukisa ti granmoun nan te chwazi dakò pou jwèt la kanpe? Men asireman, ti granmoun nan se li menm ki òganize jwèt la, jwèt la ap gen plis sans lè se moun yo menm ak pwòp volonte pa yo ki chwazi antre anndan jwèt la, paske w konnen fòk li satisfè VIP l yo, paske VIP yo se kòb yo depanse pou jwèt la. M pa konn si nou konprann timoun sa m ap eksplike nou an. Men fò nou gad seri a byen epi pran sans nou pran, pa gade l yon sèl jou kouri gade l konsa. Fò nou pran sans seri a lè n ap gade l. E yonn nan bagay ke m panse ki entèlijan ke reyalizatè a fè nan seri sa, se ke li pèmèt chak ou fin gade yon epizòd, ou toujou anvi al gade dezyèm epizòd la. Men se nòmal, se konsa tout reyalizatè t ap toujou fè l. Men èske w te gentan konnen depi nan premye epizòd la, reyalizatè a te gentan montre nou tout jwèt ki pral genyen nan tout epizòd yo nèt? Èske w wè nan chanm yo mete tout jwè yo, nan mi lan, desen yo eksplike tout jwèt ki pral gen yo? M pa konnen si nou remake sa. Gen de bagay n ap eksplike w la, si w pa konprann yo, nou envite w pou w al regade seri a, konsa w ap gen plis esplikasyon. Youn nan bagay ki fè seri a enteresan pou w gade, se paske reyalizatè a, li itilize jwèt ke nou konn jwe lè nou te piti, epi jwèt yo vin mòtèl. N ap toujou anvi al gade nan dezyèm epizòd la ki jwèt k ap vini, ki jwèt k ap vini. E sanzoubliye, tout jwèt yo te gentan devan nou la, san nou pa wè yo nan premye epizòd la, kote tout moun yo te nan chanm nan, kote m mete tout moun yo nan chanm nan, tout jwè yo nan chanm nan, tout jwèt yo te gentan plake nan mi an nan desen, desen jwèt la te gentan, desen jwèt yo te gentan plake nan mi an. Se yonn nan bagay ki pi enpòtan nan seri a e ke nou menm nou pa menm reyalize si nou te gentan wè tout jwèt yo deja. Lòt bagay ankò pou nou pote atansyon nou sou li, n ap gade nan seri a, jwè nimewo 456 la, li gen anpil relasyon avèk jwè nimewo 1 an. Gen anpil teyori ki fè konnen jwè nimewo 1 an a jwè 456 la, yo ta gen relasyon parantal. Sa vle di jwè nimewo 1 an, li te ka sanble papa jwè nimewo 456 la. Se sa k fè yo vin gen yon lyen ki vrèman vrèman fò nan seri a, nan seri a. Kounye a nou kite avèk tou pa w pou w di nou nan yon kòmantè ki pati ou te plis renmen nan seri a e ki sekrè ke w panse ou dekouvri nan seri a ke lòt moun pa dekouvri. Nou ba w randevou pou yon lòt videyo. Mèsi anpil. Babay! Pa bliye abòne avèk chanèl la plis videyo. Sekrè mond lan.